Bilolo Kongo ap di nou ayibobo. Gon bagay mwen toujou renmen di, depi ou rele tèt ou kretyen, ke w gen doktora, ke w pa gen doktora, ou son inyoran. E jounen jodi a, gen pa anpil pastè ki ban m rezon. Menm lè ou blan, depi w pastè, ou son inyoran tou. Tout moun konnen ke katastwòf natirèl fè pati de sik kosmik inivè la. Yo sot anlè, kankou komèt, meteyorit, yo tonbe sou tè, yo fè dega. Yo nan manman tè a tou, kankou plak tektonik, yo bay tranbleman de tè, radmare, tsunami, vòlkan, tout kalite bagay. Se de fenomèn natirèl ki pwodui un peu partout à travers le monde. De peyi kankou Japon, gen tranbleman de tè lakay li chak jou. Ostrali, idem. Men kou se nou menm ki pran tranbleman de tè, fò toujou jwenn de inyoran, kankou pastè Pat Robertson, yon Ameriken ki te di, se alyans nou te fè avèk dyab ki fè te gen tranbleman de tè lakay nou. Men konseye prezidan an, Joel Trimble, yon ti pastè de bas étage, kòm tou bon pastè ki se respèkte, vin deklare menm radòt la, ke tranbleman de tè son pinisyon divin. M poko janm tande moun sa yo denonse endistri famasetik k ap kreye kansè. Men se Ayiti ki gen bon do pou yo ranse avè yo. Donk, avèk deklarasyon pastè Joel Trimble la, fòk anpil moun fon petisyon nan peyi a pou yo deklare l persona non grata, pou l pa gen dwa rete nan peyi sa ankò. Paske moun pa betize avèk pèp ayisyen atravè sa ki fè li moun. M ap redi l ankò. Avèk Jezi, nou te bèt nan chan kann. Paske kòd nwa a di nou ke yon chwal te gen plis enpòtans pase yon moun nwa. Kòd nwa a di nou, nou se byen mèb. M ap repete sa pou moun ki poko janm ka konprann. Depi la prise de l'empire de Kemet en 333 par Alexandre le Grand, nou se sèl pèp nwa ki wonfle blan. Lè nou fin fè seremoni an nan Plèn di Nò, nou mache sou blan. Nou fè blan kouri. Si jounen jodi a la Lwizyàn pale, gen vodou, yo pale kreyòl, se gras a moun nwa ki te an esklavaj an Ayiti, mèt yo te pati avè yo al la Lwizyàn ki te yon posesyon fransèz. E si Napoleyon vin vann Lwizyàn, se akoz de lajan l vin pèdi nan gè li vin mennen kont nou. Donk, lè yon moun ou pa konn istwa sa nou fè antanke pèp, se toutafè nòmal pou kretyen. E a chak grenn kretyen inyoran k ap ranse a vodou, m ap redi nou sa ankò, de 1503 a 1803, kisa Bondye ak Jezi te fè pou nou lè nou te nan chenn, lè blan te konn ap met siwo sou tèt nou pou fè foumi manje nou vivan, lè yo te konn ap fann vant ansanm, ansent, fanm ansent pran ti bebe yo lage yo nan dife, lè yo te konn ap ekartele nou nan mitan kat chwal, lè yo te konn ap pike yon pik nan dèyè nou fè l soti nan bouch nou. Kot Bondye te ye? Bondye vin renmen Ayisyen apati de 1804. Se lè sa m tande Jezi renmen nou, an 1804, lè nou fin lib. Pa bliye, se lekòl ki fè anpil moun katolik, e se sinistre ki fè anpil moun pwotestan. Tout sa nou pwopoze nan relijyon fò moun mouri. pou jwenn li. Et de votre vivant, pa gen anyen relijyon ka fè pou ou. Tout liv ki ekri avèk verite sou revolisyon nou, se pa nèg nwa ki ekri yo. Se blan. Se blan ki bay verite sou pi grann revolisyon de tou lè tan. Frè lenstriksyon kriminèl, atravè ti liv istwa li, pa ba nou verite. E sa k fè mwen di nou, bibliyotèk nou pa ka gen de liv sèlman, Chant d'Espérance avèk Bib. Fò n fè plis efò, fò nou monte nivo a. Konprann pou n pa ranse avèk revolisyon sa. Wi nou te touye kochon pou n te ka pran libète nou. Epi, sa pwouve ke Dye pa n ap sèvi a l enpwisan. Li konplezan fas a lesklavaj. Li konplezan fas a lorè. Li pa janm fè anyen. E nou demanti sa. Afè de l'ange de l'Etènèl kanpe otou de se ki le krèy, lezarache o danje. Lè n t ap bimen blan fransè, pa t gen okenn lanj. Donk, fòk nou fè yon jan pou nou kite sòt. Konprann? Paske vodou a li liberatè. Ayibobo pou nou.